Bonjou, bonswa tout fanatik MCP Production yo. M konnen nou gen pwoblèm anpil pou epizòd 3 nou poko jwenn nan. E pa fòt mwen. M te gentan travay li men te gen yon vye pti erè ki fè nou oblije vin repran imaj. Se sa k koz nou pa jwenn epizòd 3. Men m panse lan jou k ap vini yo la n ap jwenn epizòd la. Pase men nou la, men atis yo, men atis mwen pi renmen an, men sa nou renmen anpil la. Bon, m pa konnen si y ap pale, mwen m ap kite yo pou yo pale, men sèl sa m ta di nou mezanmi nou mèt ret fidèl, n ap jwenn epizòd la lan jou yo. MCP, nèg lespri lib lan toutan. Ok. Bon, jan Lespri Lib di nou an, nou pran ti pasyans pou nou, epi m panse ke atis nou yo, fanatik nou yo, nou tout ap konprann nou, epi n ap boo! Mezanmi, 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 fekè nan ka la. Si tout fwa ke nou wè nou pat jwenn epizòd 3, se paske ou konnen ke men nan tounaj yo, pat gen tan bagay sa yo pou nou te fè yo. Men ou konnen ke atis yo ap panse pou nou, tankou jan Lespri Lib di nou an, l ap panse pou nou. Nou mèt pran ti pasyans nan jou yo la, n ap rive sou nou, ok? One love, family. Bonjour, bonsoir ak tout fanatik Mia yo. Si nou wè nou poko jwenn epizòd lan, tankou Lespri Lib di an, se yon ti pwoblèm. Men m panse ke nan jou sa yo k ap vini an la, nou pral enjoy ansanm avèk nou. Merci. Bon, nou fini. Nou fini. Sa son lanmè. Antouka, se jan m di nou an. Pwoblèm nan rezoud, n ap jwenn epizòd la lan jou yo la. Pa bliye, lòt atis yo pa la non, men atis ki la yo, m p ap ban nou manti, yo gen bagay lan men yo. Nou pral jwenn epizòd la, nou pral jwenn bagay serye, nou pral griyen dan, nou pral fè kòmantè, nou pral abòne. Toujou envite zanmi w, kèlkeswa Ayiti, aletranje, moute sou chanèl la, abòne a chanèl MCP a, paske n ap travay pou nou pote bon travay, pou griyen dan, pou timoun yo ka manje alèz, pou yo ka ri, pou yo pa strese. M ale, pa gen pwoblèm, n ap kwaze yon lòt lè.